Vin ban m opinyon sou videyo sa. Candy bèl atis, li kole la nan moun non egare, bèl atis tou wi, e patnè ki rele Pas la, Pas, Mistè Pas, bèl atis, konn ekri, konn konpoze, konn fè tout bagay. An 21nyèm syèk, èske sa ta dwe deklarasyon yon animatè? Alò se paske nou pa regle anyen serye, ventyèm ay tèt anba, ti jèn yo gen talan y ap soufri, Bondye ki bay talan, m panse se de talan nou ta dwe pale, hein, se de talan nou ta dwe pale, èske sa oblije, a vle di paske l renmen avèk jèn gason sa, li oblije soufri pou sa? Vin tande kòman menm animatè sa ap salye pitit li. Se fèt pitit fi m. Pitit fi m. M te di cho sa pou ou. E papa w. M te di yo sa. M te di yo. Alò sa w wè se bèl bagay. Se bèl bagay w ap salye pitit ou. Kounya la ban m di w byen. Enben nan kondisyon sa, yon papa pa bezwen envesti pou pitit fi l an Ayiti. Si Bondye bay talan an, pa rapò avèk oryantasyon demwazèl la, pa rapò avèk chwa l fè nan relasyon an, ka rann li, li pa ka jwe nan HMI la. Pa gen yon atis oubyen pa gen yon pwomotè ki ka mete l jwe pa rapò avèk sa paske l pa vle bay kouche. Bon, ki peyi n ap fè mesye? Di m ki peyi n ap fè nou menm?